Ok, TradingView, TradingView, TradingView. TradingView se yon platfòm ou ka itilize pou ede w. Ok? TradingView se yon platfòm ou itilize pou ede w. Kijan? Especially si w fèk kòmanse trading. Si sa se premye fwa ou vini nan trading e ou pa ka itilize, ou renmen Robinhood, men Robinhood pa gen yon platfòm ou ka jwe avèk li, ou vle aprann li. TradingView se yon lòt jan ou ka itilize TradingView pou ede ou, especially si ou gen bagay ou pa gen tan pou ap ekri liy yo, li ba ou anpil chans pou ou ka fè lòt bagay sa yo. Now, ann nou ale sou kijan w ap fè sa. W ap download li, li fasil. W al nan Google, ou tape TradingView, depi ou make trading, or TradingView, men li bò isi a la, w ap wè sa yo moute. Wè la, youn nan moun ki sponsor TradingView anpil se Webull. E nou travay avèk Webull. Ok, m ap montre w kijan pou ou download TradingView a. M gentan gen l deja. So, ou just click li konsa. Kou w fin click konsa, l ap vin mennen w bò isi a la. Pati sa la, pou w fè, fòk ou ouvè yon account. L ap ba ou chwa pou ouvè account ou avèk Google, si w gentan gen Google deja. L ap ba ou lòt chwa ankò pou ouvè avèk telefòn ou. Pran sa ki pi bon pou ou. So la, tout sa yo la, se Google account mwen itilize, li ban mwen kouwè chwa. But, paske m gentan gen yon account deja, m p ap fè sa. M gentan gen yon account deja, m p ap fè sa. All, kèman sa l ap mande w sèlman, l ap just mande w pou peye. Kou w fin fè sa, kote ki di get started, w ap click get started la, li ba w chwa sa la. Wè right here, men plan. Sa yo se plan. Gen youn nan 13 dola, ok, m ka di w 14 dola, gen youn 29 dola, gen youn 56 dola, gen youn 99 dollar, gen youn 100, 199. Kiyès ladan m ap pran? Si mwen, ok, now, pa bliye, sa yo is annual. Monthly yo, yo vin mete pa mwa. Men sa, si w ap pran pa ane, a vle konsa, si w pran annually, w ap peye yon sèl fwa, w ap peye yon sèl fwa, w ap genyen pou tout ane a la. Men si pa, ou pa bezwen fè tout ane a la, ou ka pran li pou pa mwa. Pri pa mwa yo, monthly fee yo vin pi chè. Pa ane a, li plis kòb. Pa bliye, pri sa la, li montre w kisa w ap save, w ap peye plis kòb. Now, y ap ba ou premye 30 jou yo pou free. Tout moun ka fè sa aswè a la. Tout moun ka pran premye 30 jou yo free. Nan 30 jou yo, based nan ki plan ou pran, e pa, gen de bagay li genyen. M ap montre w sa k genyen. Nan plan an, gen yon pati, lè w peye pou li, ou p ap genyen no ads. Lè m di w no ads la, mwen avèk nou bò isi a la. M ap pale nou avèk bò isi a la. Wè, no ads, volume, customer and time frame, customer, tout sa yo se bagay yo ba w, different skill yo ba ou sou bezwen yo ap ba ou ka itilize yo. Anlè a la, men sa ki enpòtan pou ou menm. Sa a right here. Wè la, li di konsa l ap ba ou two chart per tab. Sa vle di ke sa, lè w wè bagay kare sa yo anlè konsa, sa se sa k rele tab la. L ap ba ou sèlman ou ka itilize de. Si w bezwen plis, men lòt yo ki peye plis yo. Ok? Lòt yo peye plis kòb nan sa yo ba w isi a la. Very simple, very easy. Ok? Very simple, very easy. M ap montre w. Si w bezwen yon moun ki renmen konn tout different kalite indicator, m ap ba w egzanp. Pou mwen menm, mwen itilize sa. Sa se li menm mwen itilize. Okontrè, mwen itilize bò isi a la, bon, pri sa la, e wè, li kounya l pi chè kounya la. Li pa t chè konsa. Wè, li te, sa vle di, lè m ap achte pa, li te nan 40, 40, 49 dola, kounye a yo moute pri a, li vin nan 67 dola. Se sa mwen itilize. Sa genyen, pou ki rezon mwen itilize? Paske li ban mwen chwa sa. Gade byen. Wè la, yo ba ou indicator. And then indicator, sa ba ou tèlman 10. Ou pa bezwen tout non. Sa, chwa sa bon, avèk chwa sa bon. De sa yo, se bon sa. Ou ka pran plus la, ou ka pran premium la. Si w ap fèk kòmanse, ou fèk kòmanse, pou mwen menm, ou pa bezwen pran tout sa yo, ou ka toujou moute desann li. Ou ka kòmanse avèk sa. Sa bon pou tout moun ki fèk kòmanse. Ki rezon? Li ba ou 5 indicator. So, w ap gen RSI, ok? Ou bezwen MACD, moun ki renmen MACD yo. Apre sa, ou genyen 3 lòt. So, si w renmen EMA, ou ka itilize EMA, a vin fè 3. Ou ka itilize, kisa ankò? Ou ka itilize de lòt bagay ankò met sou li. So, sa is good enough. Sa, nenpòt moun ki fèk kòmanse, pran sa. Si w gen eksperyans nan market la, ou gen yon ti eksperyans nan market la, pran sa, youn nan sa yo. Sa ki bon pou ou a. Pou mwen menm, pri sa yo, toulede bon. Mwen menm, m ta kòmanse, mwen menm, si m gen yon ti eksperyans, m ap pran sa pou mwen menm. Sa pa mal. Pou m kòmanse, si m gen yon ti eksperyans. Si m fèk kòmanse, m poko gen eksperyans, men m bezwen itilize tout lòt bagay yo, m ap pran sa ki nan 16 dola, m fèk kòmanse a. Or, ou ka di kòmanse, pa bliye, y ap ba ou 30 jou pou free. 30 jou pou free. Ok? 30 jou pou free. Free, free. Moun ki gen anpil eksperyans yo, tankou la, gen de moun ki itilize sa yo la, yo wè kan wo nan, yo konn nan 119 dola pou TradingView, yo konn nan 119 dola, 239 dola, ok, yo konn vin pi chè toujou. Men, m toujou di konsa, si w pa gen anpil eksperyans nan market la, ou pa bezwen tout bagay sa yo. Ok, ou pa bezwen tout bagay sa yo. Lòt bagay sa yo anba, se bagay si w vle li yo ka li yo, but it's not nothing important, yo jis montre yo, yo montre yo ki bagay moun k ap itilize l, ok, the TradingView li nan Nasdaq, like, li gwo anpil, ok. Now, sa m ap montre nou aswè a, ou p ap fin konn tout bagay aswè a. Tèlman gen bouton nan bagay sa yo, tèlman li gen anpil enfòmasyon, gen de bagay w ap bezwen èd, ou ka just vin anba isi a. Wè la, tankou si w bezwen cancel li, how to cancel. Ou vin anba la, ou just peze how to cancel, li esplike w. You can cancel your subscription anytime and will not auto renew. Se yon bagay ki fasil pou cancel, si w pa vle peye pou li ankò, ou di konsa, ah, li pa nan favè m ankò, m pa bezwen li, m ap cancel li. Ou ka just fè sa fasil, fasil konsa. Ok, men li w ap siyen la. Now, ban m montre w, sa se pati entènèt la. Lè w fin enskri kounya la, ou vin siyen, sa, l ap vin fè w download li. Ok, lè w fin download li, kou w fin enskri la, l ap vin fè w download li. Ok, sa se pati entènèt la, wè kote ki di broker a, broker a, li di w ki, a ki broker l travay. Li ba ou a ki broker yo travay. So, si w gen TradeStation, ou ka pran trade sou TradingView. Ou gen sa, OKX, ou gen Moomoo. Tout sa yo, wè, li ba w easy open account. Open easy account, wè, tout sa yo, sa se konpayi l travay avèk yo. Wè, men anba la, Webull. Men sa mwen itilize mwen menm, Interactive Broker. Tou le de sa yo, si w gen yo, moun ki nan pa nan Amerika yo, moun ki Ayiti, nan lòt peyi yo, moun sa yo, si w bezwen li, men yo right here. Ok, sa rele, tout sa ou bezwen yo, yo ba w isi a la, w ap sèvi yo la. Wè la, sa se so Interactive Broker, li bon pou sou Ayiti. Sou Ayiti, li bon pou ou anpil, ou ka itilize l sou Ayiti. Ninja Trader bon tou, men Coinbase, sou moun ki gen crypto yo, moun ki, si w vle trade crypto, Bitcoin, tout bagay sa yo, ou ka itilize Coinbase, konekte avèk Coinbase pou fè trade la menm jan. Ok, mwen menm, sa m itilize, m gen Coinbase, apre sa, m gen trading, m gen Coinbase, m gen TradingView, epi Interactive Broker, m pa genyen tout bon vre, but paske, but li, m konn kijan m itilize l deja. Ok, now, wè, nan sa se Interactive Broker a, wi. Market, lè w nan market, pati market ki di market la, nenpòt sa w bezwen, ou pa bezwen gen, si w pa gen, ou pa gen download li, ou pa bezwen download li sèlman. Ou ka al nan tradingview.com, ou make trading, ou make market, li ba w tout market la. Ki market ki moute pou jounen an, wè la, li ba w World Indicator, wè Japan, UK, DAX. E sa se, market la se tèlman, e tout lemonn nèt ou, wè US stock market, ou gen Apple, wè Nvidia, Amazon, Alphabet, tout la. Tout sa w bezwen, yo la, nan tradingview.com. Matter of fact, si w gen tradingview.com, ou pa tèlman bezwen lòt bagay yo. M p ap ba w manti. TradingView sèlman, ou gen tout bagay, tout sa w bezwen gade de market la, ou ka gade. Wè, nenpòt sa k ap pase jounen, wè, earning calendar. Sa se calendar, kès k ap gen report jodi a. Wè, jodi a la, gen yon konpayi ki rele Circle, si moun konnen yes, yo bay report jodi a. Si w vle konn report la, w al sou li konsa, y ap ba ou mouvman. Si l te tonbe, li tonbe, y ap ba ou report a. Ok? Wè la, li dwa nan 5 jou, li down 2%, nan yon mwa, li down 20%, nan all time, li up 136%. Tout sa m ap di nou la, yo literally moutre w yo nan tout sa nan TradingView. Ok? Everything you need to know. Finance report yo. Sa yo, m konnen anpil moun pa renmen pale sa yo. Sa yo enpòtan tou. Ki rezon enpòtan? Especially si w ap investing nan yon konpayi long term, ou vle konnen revenue yo, ki finance report yo, ki enpòtans yo genyen, ki sa y ap fè, si y ap fè kòb ou si y ap pèdi kòb. Ok? Si y ap pèdi kòb, ki valè kòb y ap pèdi? Ok? Si y ap fè kòb, ki valè kòb y ap fè? Ki plan yo genyen? Ki bò y ap envesti nan kòb la k ap vin la? Ki bò y ap mete avèk kòb ou a? E pa menm jan avèk lòt konpayi yo, non. Fòk yo moutre w, e pa LS. Chak nou di sa, tou wi. E pa lòt konpayi, fòk yo moutre w kote kòb la ye. Wè la, tout sa yo, yo moutre w performance konpayi a. Ok? Fòk yo ba ou annual. Men pou ane, annual and quarterly. Quarter vle di kwa, chak 3 mwa, annual vle di chak ane. Tout sa ou bezwen konnen de trade, de ti konpayi sa rele Circle of Internet. Circle of Internet. Tout sa ou bezwen konnen de li, y ap ba ou tout la, right here. Ok? Tout la. E sa yo ki jan li vini, li vini ede w. Community, community se lòt moun ki k ap pale de stock yo tou. Tout la ou ka itilize. N ap montre w kisa, kounya la, ki jan pou ale sou account ou. Now, lè w fin enskri sa, ou fin download li, ok? Men ki jan w download li. Wè la, kote ki di more a, ou just click more. Wè kote la, wè kote la di download. Wè sou download la, li ba ou de chwa. Li ba ou mobile, wè, Windows, Mac. Li di w trade, sa se pou desktop la. Ou ka download ni desktop la, ni app la. App la, w al nan app la, ou just make TradingView, l ap moute. Ok, desktop la, men li la konsa. Wè li, li moun wè kou vin fè la, ou just kou vini sou li kounya, wè la, ou just frape youn nan sa yo. Si m gen, kou m frape sa la, boom, l ap voye m sou li. Ok, l ap voye m sou li. Now, lè w fin peze li, l ap vin mete w la. Kounya ou bò isi a la kounya la, ou va di konsa, ok, mwen la kounya la, kisa pou m fè? Ok, ou rive la kounya la, sa w va fè kounya la? Mwen retire tout link sa yo, ou ka wè. Ok? So sa se TradingView mwen. So sa se account mwen an. Anlè a la, se konpayi yo m ap siveye. Anlè a la, se tab la. Tout tab sa yo, se different konpayi m ap siveye pou mouvman. Ok? Now, m ap montre w yon bagay an premye. Bò isi a la, se, wè la, l ap ban mwen, wè la, se lòt konpayi ki la, ou ka retire l. Si w pa bezwen bagay, ou ka jis avanse l devan, ou ka retire yo. Wè tout sa yo, m ka montre yo, retire yo si m pa bezwen l. Tankou sa la, si m pa bezwen sa la, m ka jis retire l. Ok? M ka jis retire l si m pa bezwen li. Ok? But, men la, se pri konpayi a la. Wè la, ou ka fè l, metric la, ou ka fè l an 4. Ok? Ou ka fè finans. Wè la, m ap gade finans konpayi a kounya la. Sa se Apple, m peze bouton sa la, wè l di konsa finans, finans. M ap montre w avèk ling nan. Men sa m peze. M peze bouton sa la, ok. M peze sa la, sa, tout enfòmasyon de finans de konpayi a montre m. M ap montre w yon bagay. Wè la, m gade, m konn tout bagay. Men Apple, ok, sa se Apple, m konn sa l peye dividend, employee, men valè moun ki ap travay pou Apple, 164 000 moun, ok, wè la, price to earning, TTM, wè, right here, wè, men kiyès ki CEO a, lè m di CEO a, m ap pale de boss nèg yo, ok, tout sa m bezwen konnen, men website yo, basic EPI, tout sa w bezwen konnen de konpayi a la devan w. W ap vin di pi ba toujou. Lè w desann pi ba toujou, w ap wè. Lè w vin pi ba toujou, tande byen. An la, lè w ap gade anba isi a la, sa w ap sou anba isi a. W ap gade, wè, valuation yo, growth, profitable. So, si w nan pati, especially si w nan pati gwoup ki nou nan VIP m yo, nou konn kijan nou li pale de bagay sa yo chak fwa nan klas yo. Nou ba w, nou montre w egzanp, tankou la wè revenue, revenue, nou konn kisa revenue a vle di. Ok, wè la, men quarter four revenue, wè nan pou ane a la, yo fè, Apple fè 94.0, wè li, mini, 94 billion dola yo fè an total pou nan 3 mwa. 94 billion dola. Wè la, COG, ki valè kòb yo pèdi, gross profit, operation, operation income, tax. Nou esplike yo tout sa nou pale, nou gen net income. Yo fè 23.43 billion dola met nan pòch yo. So right now, m pa bezwen wè, se pwofi met nan pòch yo, men valè kòb yo met nan pòch yo. Performance, ok? Yo ba w performance konpayi a. Revenue breakdown. Yo esplike w kijan yo fè kòb la. Wè la, tout sa m konn voye pou nou yo, ki nan bèl koulè yo, ou ka gade l konsa nan, men yo la. Yo ba w wè, yo fè kòb yo nan iPhone, nan sèvis, wè, in home, in Mac, in iPad. Tout sa, wè, revenue breakdown. Si w vle wè l an gwo, men li an gwo. Wè, right here, revenue breakdown. Ok? Revenue breakdown. Wè la, si m pran la la, yo ban mwen kote tout kòb yo wè, yo ba ou egzakteman ki valè kòb yo fè. Tout sa wè, iPhone nan, pou ane yo, ou ka gade kijan pou wè si iPhone nan ap moute. Wè la, kisa m ap gade? M ap gade sa yo bò isi a la, right here, ane 2024, wè la iPhone, yo fè, men valè kòb yo te, men valè iPhone yo te vann. Nan 2024, sa se 2023, sa se 2005. So, si w wè, wè 2022, yo vann plis iPhone ke 2024, ni 2023. Ok? Wè la, an total, m ka wè la, sèvis, Si w wè sèvis la, wè jan sèvis la ap grandi. So, lè w wè stock la kouri moute apre ba report 4 la, men rezon an, right here, service goes up. So, yo ba w enfòmasyon an. Tout sa, li nan TradingView, ok? Bon, m pa rete sou pati sa anpil, ban m soti sou li. Ban m soti sou li, right here. So, sa, se, so, tout bagay de revenue yo, de konpayi a, it's right here. So, revenue, earnings, ok, report 4 yo, se menm bagay yo, revenue, earning yo, se y ap pale de finans konpayi a. So, sa, yo tout la la, ok? Dividend, si yo peye dividend, yo montre w men valè kòb yo peye nan dividend, men li la, so pati ki de dividend nan, statistic, ok? Sa vle di konsa, so, sa se yon jan yo esplike w ki plan konpayi a genyen. Tankou sa yo la, m ap chita, m pa ka montre w tout sa nan sèl sware a, but sa se yon jan k ap ba w grandi konpayi a, ki sa yo wè, ki bò yo wè prale nan 1 an, 2 zan. Sa vin enpòtan pou moun ki renmen konnen konpayi yo, ki finans, especially lè pa bay earning, pou konnen si w ap prepare pou ki jan w ap fè mouvman. Ki sa w ap fè? W ap antre nan yon call ou w ap antre nan yon put? Ok? Sa, li enpòtan. Sa rele statistic. So, Apple, nan sèl kade a la, m ap konnen tout bagay de Apple, nan sèl bouton. M al bò isi a la, m peze ti kat ti bouton la, m peze finans, nan sèl kade a la, li ban mwen tout papye de finans de konpayi a. Statement yo, wè, gross profit, operation income, pre-tax, total revenue, tout sa yo, lè nou fè klas yo, nou montre w kijan pou nou li bagay sa yo. Tout sa yo ke nou pale de yo, yo la. Now, ou gen menm chwa sa yo nan yon TradingView, nan Webull, but sa ou menm ki ap itilize lòt platfòm yo, ou genyen yo. Sa genyen, sa ou jan ou ka gade yo avèk sa, li vin bon anpil pou mwen ki moun ki renmen gade tout lòt kote yo. Now, w al sou menm bouton sa ankò, ou genyen season. Season. Seasonalite. So, seasonalite a, se yon jan ou gade ki jan konpayi yo travay ante tan de tan. Gade de tan. So, men ki w ap seasonalite. So, gon lè market la moute, gon lè market la desann. Yo moute w, gon chak frè nan lè sa, stock sa, market la desann nan chak frè nan lè sa. Pa bliye, nan gon, w ap, gade byen la. Wè la, gade byen, gade septanm. Chak septanm, kisa market la fè? Tonbe. Gade la, 2020, 2020, tonbe. 2021, tonbe. 2021, 2024, tonbe. Chak sezon sa a ke nou rive. So, ou wè jan chart la ye, li gen nan doukou sa, nou pral rive nan yon sezon ke nou pral tonbe. Septanm pral rive. September is upon us. Ok? The cold is, fredi a pral vini. Ok? Lè sa a ou menm gen konn kijan pou maneuver. So right here, sezonalite. So, sezonalite a, se yon jan pou ede w konnen èske sa se yon bon sizon pou achte konpayi a, ou èske sizon sa, se lè sa konpayi a pral tonbe tèt anba. Ok? Ou moun ki renmen achte stock mwen yo, option mwen yo, fòk nou konn sizon, nan ki sizon ou ye nan stock market. Fòk ou nan ki sezon ou ye. Ok, now, w ale la technical. Ok, technical, se kwè nèg sa yo ki ba ou ki, èske ou dwe achte stock yo. So pati sa la, wè technical a vle di konsa, yon jan ki di konsa, èske ou dwe achte, èske teknik yo strong or weak. L ap ede ou konprann èske se yon bon lè nan 2 zè tan, li di konsa, ok, gen plis moun k ap vann. Nan 1 è tan, gen plis, tout market la neutral, ou natirèl. Tout sa yo, yo bon, but mwen menm m pa itilize tout chak jou, but yo la. Si w vle itilize, ou ka itilize l. Kote ki di bond, bond la se kòb yo dwe, ou kòb yo achte. Bond la se kòb yo achte. Gen fwa, Apple gen tèlman gen kòb nan men, yo konn al achte bond nan men Amerika. Tout sa yo, m esplike yo anpil fwa nan klas yo. Ok, li yo enpòtan pou konprann yo. At least, li enpòtan, ki rezon li enpòtan? Pou di kon have an idea. Ou kòmanse, ou konprann, ou ti konprann de sa w ap fè a, ou pa tèlman nan fè nwa. Ok? Now, pati option nan, lè w vle gade option nan, men li la. Wè li la, ou peze menm bouton sa la, w al nan kote ki di option. Option, ou peze l kounya, men kontra konpayi a la. Boom! Right here, w ap swiv li la byen. Si w wè la, li separe an kat moso. Panse de la. Wè la, sa se mitan. So, ou wè jan yo fè li, lè y ap fè bagay sa, yo pa fè l menm jan avèk tout kote. So, si w wè jan li an nwa, ok, men la, w ap achte sa se kontra yo. Wè Apple Call Launch Builder. Wè, tout sa se kontra yo, men mi pri yo la. Right here. W ap gade pri sa yo. Sa se call, Sa se put. Wè la, se out of the money, in the money. Men, and them do in the money, wè, men ni. Panse de sa, men pri a li separe an kat moso, men ni la. Panse de li konsa. Moun nou abitye wè sa konsa. Men, pou moun ki pa ka wè dèyè yo, moun ki pa gen bon je yo, ki pa gen linèt nan je yo, wi ki jan pale. Wè la, sa se pati call yo, bull yo, bull, bear. Ok? Bear, oh, m bliye toulede kòmsa vle di. Bear, bull. Ok? So, call, moun call yo chita bò isi a la, moun put yo chita bò isi a la. Put. Ok? Èske nou konprann mwen? Ok? Nou la avè m? Ok, so now, se sa konsa l chita nan pati sa. So, moun ki ap aprann option yo, moun ki fèk antre, w ap gade aprann kijan pou fè option an, se konsa li ye, ok? Anlè a la, se kontra. Nou wè kontra yo la, men yo la. Wè tout kontra yo la, desanm 2020, desanm, men jou y ap espire a. Tout sa anlè a, men ni ankò, men put la, wè put, men call. Li ba ou li anlè a la, ok? Expiration. Now, wè kote ki di expiration, wè lòt kote ki di strike price, kounye a pri. Strike price la, kounye a la, li vin enpòtan. W al sou li konsa. Ok? Right here. See this right here? Strike price, desanm, ou pran kounye a, w al la, m pran la, wè jan li frape l la pou ou, li ba ou delta, gamma, vega, tout sa nou konn pale yo, tail, tout sa yo, tout sa yo nou konn pale nan klas yo, men li vin parèt devan w la. Wè, ou ka gade mouvman, ok? Ou ka gade tout sa yo, men yo la, wè li konsa, si w pran nan trade sa la, men li, wè, tout kontra la vin la, ok? Launch Builder. Kounye a, men sa k genyen. Kounye a, wè jan l ye la, ou pa ka achte anyen sou TradingView. Fòk ou konekte broker ou itilize a pou li travay avèk TradingView. Ou pa ka achte anyen sou TradingView. Ok? Fòk li travay avèk yon broker. Ok? Fòk li travay avèk yon broker. So sa k ap, e si w pa antre nan kontra, li esplike w si sa w ap fè a, si l ap bon, si li pa bon. So, wè la, ou ka itilize sa la, l ap di w konsa, ki bò w ap pran pwofi a. So, ou itilize l pou di w, ok, ki bò. Si w mache yon kontra la, ou di konsa, ok, m ap vann li nan pri sa la. Wè la, li moutre w, lè li, wè, gade anba. Li di w konsa, si w pran kontra la, men valè kòb w ap pèdi, max profit, ka di w vole pwofi a. Li ba w tout sa, wè, li di w run rate. Lè m di w, m ap pale w de sa, m ap pale w de anba isi a la. Gade sa yo la. Si w nan antre nan kontra sa la, men valè kòb m ap pèdi, minimum break even mwen, ok, max profit mwen, tout sa yo li anba isi a la. So, sa w ka fè, ou ka just move li. Men ki sa, ou ka achte yon kontra la, e ou ka, anvan w antre nan yon kontra, anvan w achte yon kontra, ou ka just vin la, ou mete sou sa pou wè ki chans ou genyen pou w fè pwofi avèk kontra sa la. Wè la, ou just move li. Ok? Try, ou move pri a. W al achte, w al chache kontra, wè, m di konsa, m ap chache yon kontra nan Apple, ok, novanm, 21 novanm, strike price la, ann di 300. Wè, strike price se 300, ok. M ap mete la avèk delta, wè la, ok. Li moutre m ki valè pwofi m ka fè avèk kòb la. Men, epi li moutre m ki valè kòb m ap pèdi. Wè, anba tou, right here, max loss. Si m pèdi kontra, men valè kòb m ap pèdi. But men chans mwen gen pou genyen kontra. Win rate mwen, 51%. Ok, men fèk, mwen nan yon kontra kounye a la, e konsa m ye kontra. So, mwen nan yon kontra nan Apple kounye a la, epi mwen bò isi a la. Ok? So, se konsa ou ka li, ou ka itilize sa pou ede ou. Ou konprann mwen? Pou konnen si ou antre nan konpayi, ou ka tcheke stock la pou wè tout sa yo la. Tout sa ou bezwen konnen de li, yo la bò isi a la. Now, ann nou ale sou kote ki nan, let me go back here again. Mwen tounen back, mwen tounen back ankò. A 0. M kòmanse, m ale nan pati nan premye a. Pa bliye, lè w pa vle wè yon bagay, ou jis ale sou la, ou delete li, ou jis cancel li la, boom, m sot sou li. M pa vle wè sa ankò, boom, m sot sou li. Ok, now, nou pral sou pati kote kijan pou set up chart ou a. Ann nou ouvè yon chart tou clean, san pa gen anyen sou li. Ok, nan chart mwen an, w ap wè chart mwen an gen anpil bagay ladan l. Paske se sa mwen renmen. M ap moutre w kijan pou mete yo e kijan pou retire yo. Now, anvan n fè sa, m ap moutre w kijan, m ap moutre w bagay an kadè. Anvan w fè chart ou a, lè w peze ti bouton sa la, plis, ti bouton plis sa la, l ap mennen w bò isi a kon la. Lè w fè kòmanse, Tout sa a se tab. E kou wè lè w tape yon website, w al tcheke website la, w ap swiv website la, w ap gade li, w ap wè gen anpil chwa. Wè la, men non, so mwen kreye yon sistèm ki save platfòm nan. Pa egzanp, si mwen renmen trade, mwen renmen itilize VWAP, m ap ekri yon stil VWAP la, mwen kreye la pou m save li. Chak fwa mwen vle antre sou market la, si m ap antre nan stil VWAP, m ap antre nan trade ki VWAP m ap itilize, mwen itilize. So, mwen itilize tout sa mwen renmen yo, mwen mete yo ansanm, mwen save li, mwen yo rele sa layout. Mwen save layout la, rezon mwen save layout la, se paske yon jan, e pou yon jan, pou ede w, si ou ap antre nan trade, ou pa ap chache bagay yo, yo gen save yon kote. So, li ba w screener, ok, ou gen calendar, ou gen new flow, ou gen heat map, ou gen option. M ap montre w, m ap di ba w non kounye a, m ap montre w kisa yo fè. Ann nou gade, ann gade. Wè la, sa se screener a. M ap pran screener an gade. Ok, let's say w ap screen yon stock. Ok, ou ka sou stock la la, sa se screener, m ap itilize screener a kounye a la. Screener a, se yon jan pou l ba ou enfòmasyon de konpayi a. Ann nou pran Meta, Meta. Wè la, pou Meta, tout sa ou bezwen konnen vit de konpayi a l ap ba ou l on kadè la. Wè la, Meta, li di w extended hour kote l ye, valuation 3% jodi a, li mete volim, li vale volim ki nan Meta, ok? Tout sa ou bezwen, strong, wè sa yo di de li menm, tout moun yo di strong buy, strong buy. Yo di konsa achte, achte. Yo ba ou kisa yo panse de li. Yo di konsa, si èske, lè w wè sa yo, se analysis ki ba ou enfòmasyon de konpayi a. Kounye a, kou frape Meta kounye a la, l ap vin sou platfòm la konsa. Wè jan l fini kounye a la? Kounye a se profile Meta w ap gade la. Wè la? Sa se profile Meta. Ok, sou profile Meta, tout sa m bezwen konnen de Meta, ou ka itilize la pou gade. Gade anlè a la, sa ou wè overvalue de Meta, se rezon m ap montre w Meta, mwen renmen Meta anpil, right? Yo montre w ki valè moun ki nan konpayi a, but ann nou skip, nou gentan pase de sa deja, nou pale de sa deja, ann nou skip tout sa yo. Sa yo, yo se nouvèl de konpayi a, tout nouvèl ki konekte avèk konpayi a, men yo la, ou ka jis al la pou li yo. Ann nou retounen back, ann nou bezwen m wè pou wè kijan pou trase la yo. So, men sa m fè. Pou Meta, ok, an montre w yon bagay m gade. Pou Meta, mwen, si m ap trade Meta, ann nou tounen back sou see on the super chart. Nou pral sou chart la. Ok? Nou pral sou chart la. Ok. La nou wè la, nou wè anpil liy deja. Anpil konpayi yo, paske mwen itilize sistèm sa, lè mwen, pa bliye m te di nou sa, lè m kreye li, mwen kreye yon sit, wè m gentan kreye youn la, ki di layout. M ap montre w kijan, m ap fè li, m ap montre w kijan fè layout la pou kont ou. W al kreye la, w ap di kreye yon new layout. Vwala. Ok? W ap kreye yon new layout. Wè konsa? Ok. M ap mete tout sa m bezwen. L ap vin konsa, blanch. Wè jan parèt blanch konsa? Ok. Ou pral mete EMA la. Moun ki bezwen mete EMA yo, menm jan. Ki jan w ap mete EMA la? Ou pral kote ki di indicator. Ki ban pa do la, m ap montre w. Indicator a, se bouton sa a, elèv mwen yo. Sa a, l ap bò isi a la. Indicator. Ok? W ap frape li. Ok? Fè m gade. W ap frape indicator a. Premye sa m ap mete, m ap mete EMA mwen. Ok? EMA. EMA. Si mwen mete EMA mwen, wè la, w ap make, kou fin make EMA la, wè, moving average. Ok? Wè li, kou fin mete li la, wè ble a parèt, wè ble parèt. Kijan m konnen sa se li menm ki fin mete l la? Gade bò isi a la, la, wè la, nou wè nimewo sa la, li ba ou tout sa ou fin mete, tout sa ou mete, ap vin bò isi nan zòn bò isi. So, siveye bò isi a la, ti bouton sa la, sa a, se li menm w ap peze. Ok? W ap peze li konsa. Look, ou peze li. M ap montre w. Wè lè, wè la, kou l desann anba la, wè jan l parèt anlè la, EMA. Kou la, si m vle chanje yon bagay, tankou pa m nan, m mete pa m nan nan 13. M ap peze bouton sa la, m pral kote li a, m pral nan input, m pral nan kote ki di style la, ok, m genlè konnen se ble li ye, ok, visibility, ok, sa a m p ap manyen li, input la, m p ap mete 13 la, m renmen, pa m nan m pa kite sou 9 jou, m renmen pa m nan nan 13 jou. 13 EMA. Kou m fin fè sa, m peze ok. Kounye a la, m bezwen lòt ankò, sa m ap fè kounye a la? M pral peze l ankò. Indicator, M ap mete EMA ankò. M ap pran l ankò, moving average. Wè, kounye a li ban m yon lòt chwa ankò. Li vin bò isi a la. Wè, m gen EMA la, m gen de fwa. M gen 13, m gen 9. Sa 9 la, m ap chanje li, m ap chanje l, m ap mete l 48. Ok, 48. M ap chanje koulè a, m pral nan style la, koulè ble a, m ap chanje l, m ap mete li an jòn. Sa se koulè pa m. Tout moun met koulè ki fè w plezi. Tout moun met koulè ki fè w plezi. M peze ok. Twazyèm sa m pral fè kounye a la, m pral nan twazyèm la ki ban mwen 200 jou. 200 EMA. M pral menm kote, indicator, m ap tape EMA. Ok, li wè la, moving average. On lòt jan ou ka fè l, ou ka mete yon ti star sa ki dèyè l la, ou ka just peze l konsa, boom. Kounye a la, ou pa bezwen ap chache li tou la. Kote ki gen star yo, l ap vin la. Ok, wè la, kouman la la, kou make EMA la, w ap vini la, w ap wè l. EMA la, w ap wè li, ki bò li ye la, m wè. EMA, kote m te fèk wè l la, wi. M gen li, moving, men li, moving average, moving average exponential. Men li la ankò. Wè li, twazyèm bouton. Twazyèm EMA la, m ap mete li sou kisa? Pa m nan, m renmen li nan 200 jou. Ou menm, si w pa renmen jou pa m nan, ou ka pran jou pa w yo, it's okay. M fè chart pa m, w ap fè chart pa w. M chanje koulè pa m nan, mwen mete l sou purple. M mete l sou purple. Si w pa renmen koulè pa m nan, ou ka fè koulè pa w. Ok? Fè sa ki fè kè w plezi. Ok? Pa m nan mwen renmen li nan purple. Gen moun ki renmen blan, ou ka mete blan. Mwen menm se purple m renmen, se purple m ap pran. Se sa ki fè kè m plezi. Ok. M a wè la, m gen liy mwen yo. Men EMA mwen devan m. Wè li la, m gen de EMA. So si m pa vle wè EMA mwen yo, ti je sa la, m jis peze ti je sa, m pa wè youn ladan yo. Si m ta vle wè tou de twa, si m pa vle wè youn ladan yo, m ka retire youn ladan yo, wè, ti je a, m peze ti je a, yo soti. Kou m vle wè yo ankò, ti je a m peze yo ankò, yo retounen. Nou wè, sa se EMA la. Ok. Pou m ba w yon lòt egzanp. Nan, sa se EMA la, m retire EMA la, m fèmen je a kounye a pou w gade. Ok. Kounye a la, gen moun k ap di konsa, ok, si m bezwen trase liy mwen yo, ki bò sa m al fè? Ok, nan, ann nou rete nan, anvan m al trase liy yo, ann nou rete nan indicator a sèlman. Bò isi a la, nan indicator a, si w wè la, w ap wè m itilize de bagay. Nan, m toujou di konsa, itilize sa w bezwen. Ou pa bezwen tout ladan yo. Youn nan indicator mwen renmen itilize, se sa k rele orb. Bagay m te konn esplike. E lè mwen yo, si m di w orb, ou konn sa vle di. Trase 15 minit mwen yo. Orb la, li gentan ba ou l deja. Kou w make al nan bagay make ORB, wè la, ORB open range la, li gentan ba ou l deja. But pa bliye, fòk ou peye pou li. But pa, also tou pa bliye, plis ou peze li, w ap, depi w wè l moute de fwa, liy la ap parèt de fwa. Fò w make sure w cancel youn ladan yo si w peze bouton an twòp. Ok? Now, men li la, orb la, men li la. Kisa orb la ye? Orb la, se lè m ap chak gade chanèl la nan 15 minit, l ap ban mwen mouvman nan 15 minit. Ok? Nan orb la, se nan 15 minit, l ap ban mouvman market la nan 15 minit. M genlè peze move an, ban mwen. Orb, m tire li, m pran lòt ankò, m pran one more time. Yeah, OR change the breakout, right? Yeah. Ban mwen, m gade. Yeah, se sa l dwe ye. But m wè poko, m poko wè link nan. Fò pa bliye, tout platfòm lan, lè w ap itilize li, pati sa yo wè, so m di w la, fòk ou peye pou li, pou pati sa. Wè, m gen de indicator. M gen itilize EMA la twa fwa, m itilize indicator la twa fwa. So, sa vle di konsa, fòk mwen pran youn nan plan ki nan mitan yo, or, mwen bon mwen sèlman 5, m ka sèlman 5. Now, si m bezwen itilize RSI la, m al sou RSI, m tape RSI, li vin bò isi a la, boom. Men li anba la. Pa bliye, paske se tèlman gen plan nan sa, si m make RSI la, m ap montre w yon lòt bagay ki ede w. RSI sa, mwen itilize sa pito, m ap montre w. Mwen renmen itilize RSI sa. Gen, wè, wè de, men de kalite RSI. Gen RSI sa, gen RSI, si ou menm ki fèk kòmanse ou vle youn pou ede w, ou ka itilize dezyèm nan pito. Wè, li di w bear an kontwòl, bull yo pral antre. So, li montre w nan RSI la, li ba w ti egzanp. So, ou ka itilize RSI ki di konsa, m ap esplike w ankò, RSI sa ki di, RSI sa ki di, RSI Divergent Indicator. Ok? Si w pran li pito, men li la vin anba. Wè m gen twa fwa, si w wè l twa fwa, ou pa bezwen tou le twa, w al bò isi a la, bò isi a la, ou klik sa, ou ouvè sa pi gwo. Ok? Or, Or, w al bò isi a la, m pa ka vini la. W al wè ti X sa la, ou jis peze sa, boom, m soti. Bezwen l ankò, X, gabit sa, boom, m soti. Se sa m renmen. Wè, m gen RSI mwen la, m gen volume la anba isi a la, m gen OB la isi a. Èske m bezwen MACD kounya? M al bò isi a, m al make MACD. Ok? Mwen sou MACD kounya la, boom, men MACD mwen anba isi a la. Wè MACD mwen la? Ok. Sa se MACD mwen. Ok. So, let's say kounya la, m vin fè sa kounya la. Ok? Gen lòt bagay mwen renmen la. Ok, kisa m renmen? M renmen lòt bagay yo la ke m bezwen mete sou platfòm mwen an. Kisa m renmen? Ok. Let's say right here, mwen bezwen li pou l tou trase liy yo pou mwen. Lè m ap pale w de liy mwen yo, m ap pale w de lòt in moving average mwen yo. M ap moutre w yon kadè. Ok? M ap desann sa, wè, m ap pran sa la, m ap desann anba avè l. Fòk ou jwe avèk sistèm nan. Pou w ka konprann sistèm nan, fòk ou jwe avè l. Lè an wikenn yo, tan w ap pran plezi, w ap gade videyo chak jou nan TikTok, pran telefòn ou, ok, pran laptop ou, ok, jwe avèk sistèm nan pou w konprann kijan li travay. Se pa sa, menm si m fè videyo sa yo la, ou p ap janm konprann li paske ou p ap janm, fò w gen, e sa m di a, fò w abitye avèk li. Now, anlè a la, se lè y ap chanje tan. Wè la, 2 minit, 5 minit, 15 minit, inèdtan, katawa, daily. Chak bouji sa yo nou wè la, li chanje yon tan. Kijan m fè li, m ka wè la, m ka fè l vin pi piti. Wè la, m pran anlè, m ka fè l vin pi piti. Wè kijan w fè l pi piti? Bò isi a la, ou pran l, ou desann li konsa. Ou kenbe l nan mitan, ou desann li konsa. Si m vle wè l pi gwo, ou gen de jan ou ka fè l. Ou ka fè l konsa, ou jis ouvè l moute, wè, kenbe li, pouse l, voye l moute. Kon yon elastik, kenbe l, pouse l, ou vle l gwo, ou ouvè mas la, ou fè l vin nan mitan. Si m ta vle wè l pi wo pito, wè ti linèt sa a, bò isi a la, wè sa ki plis sa, sa, m ap pale w de sa, elèv mwen yo. M ap pale w de linèt sa, an m retire sa pou w ka wè byen. M pale w de linèt sa, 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 kou w fin peze li, kou w fin peze li, m ap moutre w gade. Kou m peze li konsa. Ok, wè, kou m peze konsa, w al sou li konsa, w al sou chart la konsa, ou ouvè l konsa, l ap ba w pi close. Se kon yon linèt li ye. M ap moutre w yon bagay. Let's say w ap gade yon stock nan weekly. Nan weekly, wè la, kou m fè ti linèt la, boom, li eklate, ban m moutre w, m fè l pi byen. Ok, si l twò gwo konsa, ou ka jis fè l piti ankò. Kijan w fè, ou jis avanse sou li. Wè li? Kou w pa bezwen l ankò, wè la, ou fè, wè, ou ka fè piti. Ti piti gwo je, gwo je, ou moutre w. Sa se gwo a, wè. Kou l peze piti a, m peze ti piti a la. Gwo, gwo, ti piti. Si m bezwen wè sa sèlman, ok, m renmen sa, m bezwen wè l ankò, menm bagay la. Gwo a, m pran l konsa, l ap ban m pi, l ap vin, m pa vle wè l gwo ankò, m peze ti piti a. Ok, si m pa peze toulede, m jis peze l de fwa, m sot sou li. Ok, m al sou sa pou m retounen a zewo. Ok, m al sou sa bò isi a la, sa. Ok, m tounen a zewo. Wè, sa se chart la. Ok, an nou pase kounya la. Ok, m gen sa kounya la. Ok. Kounya la, m vin gen sa kounya la, m bezwen mete lòt bagay sou yo. Kisa w wè sou pa m nan? Wè la, sou pa m nan, ou wè bann liy sa yo. Ou di, oh, mezanmi, gad valè liy. Non, tout liy sa yo gen enpòtans pa yo. Ok, an m moutre w yon bagay. Wè la, se tout indicator m itilize yo. M gen yo la, tout sa m itilize yo la. An nou frape, an nou kòmanse sou sa k rele VWAP la. VWAP la, mwen poko moutre nou pati sa la, but si w bezwen itilize TradingView, w ka itilize l. M ap moutre w. VWAP la, w al sou menm kote, w al nan indicator a la, ou make VWAP. Si w se yon moun ki renmen itilize VWAP, ou konn kijan pou itilize l, men li la deja. Ou peze l konsa, kou w fin peze l konsa, l ap moute. Kijan l ap moute? L ap vin bò isi a la. M ap moutre w. W ap peze ti siy sa la, wè kote la, m peze la, nan ti pati sa ki fè pase a, wè. Wè, m ap moutre l ankò, li ka vin pi gwo. Mwen sa m sot sou li. Ok. Ok. Wè la, m ap fè l vin pi gwo. Men li VWAP la. Wè li la, sa se 15 minit. Sa se nan 15 minit. So, VWAP la se kouwè yon jan ou ka gade volim. Kiyès ki an kontwòl. So, wè, men kijan ou ka wè. M te moutre nou moun ki nan klas yo, men konn kijan m itilize yo. VWAP la, wè, si w wè l toutan li rete sou do l, sa vle di konsa bull yo an kontwòl toujou. Si stock la te desann anba isi a la, bear yo t ap an kontwòl. Wè jan l kenbe li. So, Meta, si w t ap antre nan lòt trade nan Meta, se te chans pou w te antre kounye a la. Chans la se chans nan 15 minit ou te ka antre nan yon lòt trade ankò. Si w pa t pran chans nan kouri nan maten, ou pèdi chans la nan maten, ou te ka itilize VWAP la ankò pou w reantre, paske li ki moutre w, li kenbe kontwòl la toujou. Li toujou kenbe kontwòl la. Ok? Sa se platfòm m ap itilize a se TradingView. Ok? TradingView. So, tout sa ou ka itilize yo pou ede w. So, now, pou lòt moun ankò, ok? Gon lòt pa, sa se VWAP la. Mete, pa bliye, e depandan nan ki plan w ap pran, nan plan w ap pran, e sa pral di konsa ki valè chwa ou genyen. Si w wè, si w gon plan, sèlman 3 chwa ou genyen, nan 3 chwa ou genyen, wè, m gentan gen 1, 2, 3, m p ap ka pran lòt yo. Ok, m gen 3 chwa, m gen chwa 1, m gen chwa sa RSI la, m gentan gen MACD a avèk RSI la anba isi a la. Kounya la, li va di m konsa, ok, VWAP la se twazyèm chwa, li pa ban m ankò. Aprè VWAP la, m p ap ka itilize liy sa yo. So, fò w make sure ou pou, se poutèt sa ou peye. Pou pati free a, y ap ba w sèlman yon sèl chwa sèlman gen. Yon sèl la ou de chwa. Pou pati free a. Ok? Pou pati free a. Ban m montre kounya la, ban m montre w kijan pou itilize, ok? Ban m montre w kijan pou itilize liy yo kounya. Ok? Sa se, so nou pati sou indicator. So indicator a, nenpòt sa w bezwen nan indicator, wè tout sa yo la, m itilize tout, chak ladan yo la gen enpòtans pa yo. Nenpòt sa w bezwen, ou ka itilize yo, ok? Ok, trend signal, tout sa bezwen, ou ka itilize yo la, ok? Bullish engulfing, tout, lè w mete yo la, depi w vin mete l la, l ap vin bò isi a la. Wè la, li ban mwen gen 7 bagay m ap itilize. Ok, m pa bezwen youn ladan yo, m al sou yo kounya, m jis fèmen yo, m peze trash la, m retire yo. Ok, m ap fè l one more time. Wè la, nenpòt sa m bezwen moute, ok, m ka fè sa. An m montre w. Ou vin pran l la, ok, lè l moute, w ap wè li. So, lè w wè li, si w pa wè li, konnen bò isi a, w wè la, konnen swa ou pa genyen l, or lè w pa bezwen bagay, ou jis fèmen je a, or retire l completely, completely nèt, retire l nèt. Ok? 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 Nou wè, men yon lòt sistèm mwen. M ap montre w lòt bagay ki ka ede w anpil. Gen youn ankò ki rele Trend Signal TP. M ap montre w. Sa ka ede w anpil. Especially si je w pa bon menm. Ou pa ka konn kilè pou w antre, m ap montre w. Trend, m ap ekri l ankò, wè. Trend, men li la, sa a. Trend Signal with TP and SL. Si w pa konn kilè pou w pran pwofi. Sa, li bon ti jan pou w konprann kilè pou w achte, kilè pou w vann tou. Ak yon jan pou l ede w a pratike. M ap pale w de pratike. Wè la, nan 15 minit, nan 5 minit, li ban m wè, li ban m kilè pou m antre. Li ban m ki bò, bon, non sèlman sa m pa renmen de li, m pa renmen kote li mete stop loss la. Wè, li t ap di m konsa, si m t ap gade Meta, maten an, kou Meta t ap vann, wè, li di nan 5 minit, yo vann, yo kòmanse ap vann ou. Aprè sa, li di konsa, boul yo, bare yo kòmanse step in nan zòn sa. Nou wè? Buy, wè, li di w buy. Li kareman di w buy. Si w te achte nan zòn sa la, 781, ou te kouri avè l nan 793, ou gentan fè yon 500 dola la. Nan mouvman sa sèlman. Wè la, li ba w jou yo, li ba w tout sa yo la, wè. Boul yo achte, wè, si w wè la, boul yo toujou an kontwòl. Pou demen si Dye vle, nou pral demen si Dye vle, boul yo toujou an kontwòl. Wè, boul yo toujou an kontwòl. So, ba li, ou ka itilize buy and sell. So, m pa siveye sa, ke m pa siveye liy sa yo, paske m p ap tann li desann jis anba isi pou m al vann pwofi. Depi m jwenn nan pwofi la, m ap pran depi li anba isi. Paske depi w te achte bò isi a la, la jis bò isi a la, ou gentan fè plis, anpil pwofi deja. Anpil, anpil pwofi. So, se konsa ou ka itilize li. So sa, se pati sa ou a itilize li, men li la ankò, Trend Signal. So ou pa bezwen li, ou ka jis retire li, ok? Ou peze Trend Signal a, ou peze boom, ou ka tire. Gen anpil lòt bagay yo gen. Yo, tèlman gen bagay, m ap montre w bagay. Wè la, tout sa yo se different teknik ou ka itilize pou aprann. Wè, tèlman gen bagay la, lè sa m di w la, tèlman bagay sa gwo, m p ap ka montre w tout nèt aswè a. Wè, moving average, tout sa w bezwen ou panse yo genyen, yo genyen la. Tout sa ou panse ou ka bezwen nan market la pou ede w. Tout, wè, tout sa w bezwen, tout finans ou bezwen konnen. Ok? De selling, tout sa w bezwen wè, tout la, men yo la. Ou klik yo, konpayi ap ba w income tax yo. Kisa yo fè. Like, tout sa, komite. Ok, balance sheet, cash flow. Depi w antre la, w ap wè tout sa yo la. Now, wè la, mwen bon. Mwen fin bon la. M gen, m gen, wè, m ap montre w yon egzanp. Ki rezon m bon? M pa bezwen anpil bagay ankò. Ok? Nan pati sa la, m gen la gen Mac, m gen anba, m gen MACD mwen anba, m gen RSI mwen anlè, mwen la, mwen wè la, kounya la, bò isi a la, se chart la nan 5 minit, 5 minit, m ap gade l nan 5 minit. Ok. Si w di konsa, oh, ok, e si m vle w swiv de konpayi ansanm, kijan m ka fè sa? Ok. Wè pati sa la ki di sa, right here? De konpayi, wè kote ki di kat karo sa la? Ok. Sa, se la ou save, ou ka save template la, ou save li. So, si w vle gade l, now, lè m te vle montre nou kote ou ka swiv kat konpayi ansanm. An mwen, gon bouton ou ka fè la, bouton m gade. Anvan m fè sa, anvan m montre kat konpayi a, ban m pase sou sa avè nou gade. Lè w fin avè platfòm lan, fòk ou peze bouton sa pou save li. Wè kote li di save, ok? Save indicator template, ou ka peze l konsa, epi l ap di konsa, kisa w vle, ki non w vle rele l kounya la. Ou ekri non an, m ap ekri Charilo, Low style. Mwen mete kwè se stil pa mwen. Ok? Mwen sa se style mwen pa mwen. Ok? Se ke m trade. Lè m fin avè tout nèt, m ka peze sa. Bon, anvan m fin sa, m ap mete yon lòt bagay pou nou ankò, pou n ka kwè lòt bagay yo. Ok? Ann fè sa an premye. Anvan m mete, anvan m save li. Ok, m gen RSI mwen, m gen MACD mwen, ok, m gen sa, ok, si m vle mete lòt bagay, kisa m mete ankò? Ok, bò isi a la, m ap montre w, m gen PA, Top Profit, m te fèk montre nou sa. So, link sa nou wè la, link sa yo la, I'm gonna show you. PA2, ok, m wè se li menm. Wè sa, rele PA Toolkit. Ok, PA Toolkit. An montre w kijan w chache li. Ou ale sou li, mèt a, wè la, ou al nan indicator a, ou tape PA, ok, 2. M gade, m wè si mesye m genyen, mesye m genyen, wè, wè, wè. PA. So, tout moun nan VIP m yo, m ap screenshot yo, m ap voye pou nou, si nou nan VIP a, m ap voye sa. Ou si nou bezwen nan, lè nou nan klas lan ka montre nou kijan pou nou fè pi byen, pi byen. Ok. PA to Price Action, ok. Price Action Toolkit. Price Action Toolkit. M ba, ok. Price Action. Price Action Toolkit. Ok. Men li la. Right here. Ready? Men li la. Ou peze sa konsa, wè, wè jan l ede w, li ede w avèk sa, lè w ap aprann sa k rele price action nan. Ok? Wè jan l ede w trase liy yo? M ap montre w. Wè li? Men liy mwen, men liy mwen la, gade byen, m ap retire sa la. Right here. Wè m ka wè buying structure, wè BOS, wè li gen? Break of structure. Wè jan l gen lan gen la pou ou. Change of characters. Lè li wè la, li chanje karaktè. So, lè wè, m ka gade w la, m ka gade, si m ap gade la, m ka wè la, gen bayè ki anba nan zòn sa. Gen anpil bayè ki te vin nan zòn sa la, men anlè sa la, poko, seller yo poko vin moutre ye. So right now, I can tell you right now, wè, tout sa yo la, se liy sa yo, liy sa, tout sa yo enpòtan. So, ou, pou mete sa, sa ka ede w anpil. Pati sa ki rele PA Toolkit la, ok? PA Toolkit. M gen de la, m ap fèmen youn ladan yo, m pa bezwen toulede. Wè, m pa bezwen toulede la, m ap retire youn, cancel, X youn, ok, ki lòt la? You see? Ok. Si w bezwen, sa m te ka di w, wè la, ou pa bezwen anken, ou pa bezwen anyen ankò. Ou gen dwa genyen sa k ap trase liy yo pou ou, ou konn kote rezistans, ou gen dwa konnen la yo, tout sa yo rezistans yo ye. Rezistans, rezistans. Wouj yo, rezistans, green yo se sipòtans. Ok? Ok, nan. Ok, m ap vin sou nou yon kadè avèk kesyon nou yo. M ap vin sou nou yon kadè avèk kesyon nou yo, ok? Mwen wè nou nan Zoom nan. M ap vin sou nou yon kadè. So, that's it. Ou genyen RSI, ou gen MACD, ou gen, ou ka itilize sa m montre nou la, tout kot sa yo la, PA Toolkit, VWAP or ORB. Ok? Epi that's it, ou frape. Now, pou moun ki bezwen konn kijan pou konekte broker account ou yo, m ap montre ou, Broker account ou. Si w bezwen konn kijan pou konekte broker account ou. Ok? Apre sa, m pral pran kesyon. Ok? Moun ki bezwen aprann broker account yo. Ok? M ap montre w kijan w fè sa. Ou ale anba isi a la. Ou wè ti bagay anba nèt la, w ap peze bouton sa. Right here. Bouton la, sa. Ok? M ap montre w kijan w fè l. Ok? Ale sou li. Ou ouvè l moute konsa. Kou w ouvè l moute konsa, ou wè jan l ba w chwa broker, chwa broker yo genyen, ke tout chwa yo la. Ou wè la, tout sa se different broker ou ka itilize. Ou wè jan li gen yon pati konsa, li di konsa, Webull Pay, e pa li menm w ap itilize l. Si w genyen Webull, ou pral nan Webull 4.5 la. W ap klik li. Kou w klik li, w ap wè li di konsa konekte. Ok? Ou klik li konekte. Kou w peze konekte a, boom, li pral di konsa pou login. Ok? W ap login. Ok? M montre w yon bagay. M pa sonje, m met password mwen, mwen fèmen je nou gade. We don't see Webull. Oh, men Webull la la, men ni, right here. Right here, here's the Webull. Men Webull la la. Ou wè li, kounye a la, ou gen Webull la la, kisa w pral fè, ou pral sign up. W ap siyen avèk nimewo telefòn ou genyen. Ok? Let me make sure m gen la, let me see. I don't remember my password in my head. M pa kenbe l nan tèt mwen non. Ban m gade m wè si m ka login nan sou li. Ok. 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 I don't remember in my head, guys. Give me a second. Gon lòt jan, gon plis, yeah, m jis pa sonje l nan tèt mwen. M gen save l yon kote, m pa gen l nan tèt mwen. So anyway, kou w fin save li, ou fin login. Sa mwen sa w ap fè sèlman kounye a la, w ap wè li, lè w fin login, lè w fin login avèk Webull. M te login avè yè, wi, li mete m deyò, m pa sonje password la nan tèt mwen. Ok, kou w fin login, w ap wè la, kou w fin antre ladan l, nan pati sa, l ap vin di konsa, l ap di konsa, w ap wè, you gonna see, l ap montre anba la di konsa, you are officially logged in. W ap wè pati Webull la konekte, w ap wè l vin green. Ok? W ap wè l vin green lè m konekte tout bon vre. Ay. Ok? Now, nan pati sa tou, si w bezwen wè jan pou replay stock la, gen yon pati ou ka replay. Like pou jounen an la, si w vle gade stock la pou yon moman, ou ka rejwe pou moman. Wè li? Ou ka regade tout sa te pase pou yon moman. Wè la, ou mete l pi ba, put it down lower. Wè la, ou ka play li pou regade mouvman an. Wè. Ann gade. Wè ni wè jan l ap pase. Wè jan l ap jwe. L ap jwe, l ap move lè stock la te, nan lè moman sa, lè stock la te move nan moman sa, kisa k te pase pou wè kilè w te mal antre. So, on jan ou ka fè sa, wè li, li ba w chwa. Ou ka fè l al pi vit. Wè, ou ka fè l al pi vit. Si m vle. Ou ka fè l 10 second, wè, 10x. Gade byen. Wè? So, moun devwa m yo, lè m ba w chans pou fè devwa, ou ka al gade. Ok. Ok. M ap vin sou nou ankò, wè tout sa yo la. Se jan pou replay. Wè ni la, pou ka replay market la pou jounen an. So, si market la te fè yon move, ou te mal antre, al regade stock la, wè kisa m te fè a, ki jan m te antre, a ki pri m te achte l. Wè la, ou ka buy, sell, tout sa yo nèt, ok? Si w vle stop li, just peze sa. Are you sure you want to exit the bar? Yes. M pa vle replay la ankò. Ou a just cancel li. Ok. Ok. Ou ka just cancel li. But, ha m te gade w elèv mwen yo, fòk nou jwe avèk li. Ok. Now, ban m rete la, mwen montre nou anpil bagay deja. Ok. Trase liy yo. M te bezwen montre pati sa. Pati trase liy nan. Trase liy nan. Ki bò pou al tcheke trase liy nan? Ban m montre w kadè. Si ou poko konn fè sa, m ap montre yon kadè pou ka wè kijan w ka fè pou tèt pa w. Ou ka trase sipò a rezistans ou pou tèt pa w. Kijan w ap fè sa? M ap montre w. Ok? Ok. M gentan konnen sa, wè. Wè la, tout liy sa yo, men yo la. M ap montre w. Wè la, indicator, m ap montre w. Wè la, brush, sa se liy brush la. Wè, sa se liy highlighter, tout bagay sa yo. So, lè w wè m mete gwo liy sa, lè w wè m fè sa la, lè m ap voye ti bagay pou nou, m fè yon bagay konsa, m ka fè w sa. Wè la, tout sa se, ou ka fè sa tou nan chart la tou. Wè tout sa, ou ka fè la, ou ka jwe avè l. Ou ka make circle, wè. Ou ka fè tout sa yo. Ok? Ban mwen tire yo. Ban m montre ou. Ok? Kijan pou w fè Tann mwen gade, m ap montre w kijan pou fè sa. Ok, si w renmen, ok, mwen tire link sa yo, m ap delete yo. Ou la, lè w bezwen delete yon bagay, ou jis al sou li, ou peze X, delete. Oh, come on. Mwen tire link sa yo, mwen brush. Ok, mwen tire, fò tire link sa yo, ok. Give me a second, guys. Ok, m ap peze sa. Highlighter. Peze sa. Rectangle. Ok, m renmen sa. Ok, wè la, tout sa m renmen yo, m mete yo bò isi a la. M pral itilize pou nou gade. M ap montre yo. M renmen rectangle a, m renmen curve la. M sèlman renmen, m renmen sa yo. Sa enough. M pa bezwen lòt. M pa, yo, m pa ba nou, ok, seryèman, m pa itilize anpil lòt bagay yo. Kat sa yo, abitid sa yo enough pou fè tout sa w bezwen. Ok, kat bagay sa yo e bon enough pou fè tout sa w bezwen. Donk, tout lòt bagay yo, e just gaspiye tan ou. Ou pa tèlman, ou pa itilize l fasil tout bon vre. Ok? Ou pa itilize l fasil tèlman tout bon vre. Mwen efase sa tout sa yo nèt, wi, set. Ok. Mwen tire, bon link sa, mwen tire yo, mwen gade. Mwen tire sa yo, delete yo, delete yo, frape, delete, frape, delete, frape, delete. Wè jan m fè sa? Se pou sa m bezwen delete, just tape sou li, tape, delete. Wè? Se pou sa m bezwen tape, tape, delete. Ok. Or, si w vle, ou ka just delete tout profile la nèt. Ou ka just delete tout profile la kòmsa zewo ankò. E pa, lè sa ap rive, pa vin move sou anyen. Sa se pati, w ap gen lè k ap rive, w ap fin fè chart la, w ap rekòmanse a zewo ankò. Plis ou pratike jan pou jwe avèk chart la, se plis w ap gen, w ap konprann li. Ou anpil nan nou, nou renmen fè kòb la, but pati sa ki pi fasil la, nou pa renmen fè l. Si ou pratike ou jwe avèk chart la, w ap vin konprann kijan market la travay. Lè w vin konprann kijan market la travay, ou p ap fè a zewo. Ou konprann? Ok? Tout sa yo ede w. M ap montre w kijan fè link nan. Link sa m ap pale w, men li la. Wè la, kawo sa yo. Tankou la, lè m itilize gap yo, m itilize li pou gap yo. M ouvè, wè, m mete yon ti kawo konsa. Lè konpayi a gen yon gap, lè m di w gap la, m pa pale de yon tou anba, m itilize yo pou yon kawo konsa. So, se menm jan m itilize nan Webull la, ou ka itilize konsa. So, but, lè m ap trading, lè m ap trading, lè m ap nan TradingView, m itilize TradingView plis pou lè m ap fè day trade yo. M pa itilize l pou lòt bagay yo, swing yo. M itilize pou day trade nan, m ap antre vit pou jounen an. Ki rezon? Paske lòt link mwen gentan pare deja, mwen jis ap itilize orb la avèk lòt volume yo, pou m ka gade moman pou moman. But pou TradingView, tout sa yo la, mwen itilize pou different rezon. Tankou menm si w vle mete yon gap la, ou vle ekri yon mesaj, ou ka ekri mesaj la la. Ok? This is a gap. This is a gap. Ok? Ou vle mete la. Ou ka chanje koulè a si w vle. Men si w vle chanje koulè a, mezanmi, right here. Ou di sa la, chanje koulè a, blan. Ok? Ou, tout sa, fòk ou, kou jou a, w ap wè sa yo. Now, si m bezwen met lòt liy yo, wè la, sa se la, m mete liy sa anlè a. Sa se rezistans mwen anlè, sipòtans mwen, mete liy sipòtans mwen, mete la. Mete la, sipòtans mwen. Ok? M pa, m bezwen lòt liy. Ok, si m bezwen wè l fè sou kawo on the side. On the side, w al nan 15 minit la, nan 15 minit, time frame nan, m bezwen jwe on the side, right? M bezwen pran yon liy anba, monte anlè. Easy. Gade byen. Wè la, men li la, bò isi a. Si li m pran sa, si m pran sa la, m pran sa nan mitan la la, m pran la anba isi a la, m kenbe l, jistan m konekte avèk li anlè a la. Right here. See this? M kenbe li, men li right here. L ap bounce, l ap jwe. Ok? Men ki jan, m pran, m peze sa, sa. Si m pa vle tout moso, m jis vle yon moso sèlman, m pran anba isi a la, wè. Half the line, yon moso liy nan, wè. Si m pa renmen, si la m pa ka wè li, m jis frape l ankò, m ka chanje li, m fè l vin pi gwo, wè la, m fè l vin pi gwo konsa. M ka fè, wè la, li vin pi gwo. Si m pa renmen koulè a la, m ka al sou li la, m chanje koulè a, m fè l tounen blan. O, m fè l tounen, ha ekri a menm, m fè blan. Sa tounen blan, si m vle sa vin pi gwo, m ka fè l gwo, o m ka fè l tounen liy. Liy lan, boom, liy. Si m, wè sa, si m vle parèt pi klè, m ka jis frape parèt pi klè a, m ka fè l vin pi klè. Tout sa yo, ou gen chwa. Sa pa gwo pwoblèm nan. Wè, men sa se liy ou yo. Yo, tout liy m ap frape, m pa bezwen liy yo ankò, m al sou li konsa, m al sou li konsa, m jis peze sa de fwa, right here. Kou m wè sa moute, m peze sa, boom, delete, trash. Ok, si m ap move, lè m ap move, m pa vle liy mwen move, ou wè ti kawo sa la, sa se kle, ou jis klete li. Menm jan wi boul. Ou wè la, m jis vini, m klete li, boom. Lan la, men si m ap mwen la, li p ap move. Liy sa p ap tout tonbe. Paske anpil fwa ou konn fin fè travay la, epi ou peze yon bouton, ou pèdi sa w t ap fè a. Tout sa yo, sa se liy yo. Now, gen yon lòt bagay m konn fè avèk moun yo, si w vle aprann li, m ap montre w kijan w fè sa. Yes. Ok. Tankou m konn pale de yon bagay, m di konsa, m itilize nan gwoup, nan kominote a, yo rele li, right here. Sa, right here. The Fib, yo rele sa Fibonacci. Sa lè ou pran li anba, ou moute anlè. Pou wè ki bò matematik la, ki lò, ki bò l ka desann, ki bò pri a ka desann ankò. Ok, yo rele sa Fibonacci. Take it from the bottom to the top. Ok, wè la, li gen nan extend. So, pull back la, lè l desann, lè market la pull back, ok, ki bò l ka pull back? Pi wo l ka desann, pi ba l ka desann la, se nan 600 dola. Wè la, sa se 60, se la fen. So, si Meta pull back, gen la konnen nan 60, 600 dola yo, this is the buying zone, se la l ap desann nan zòn sa. So, nan septanm, m ap siveye 600 dola, between 560 to 600. Se sa ki fib la. Ok? So, mwen konnen se fib la. Sa se yo rele sa Fibonacci. Pi wo, ki pi wo kote yo panse test li ka ale? Pi wo li ka ale ki bò? Pi wo li ka ale, ok. 986 pou 1000 dola. Li ka wè, li ka frape 1000 dola, right here. 1500 dola. Se pi wo li ka ale, stock la ka ale nan moman. Sa l gen, sa li itilize, sa rele fib la. 1500 dola, se pi wo li ka ale nan moman yo wè. Ok? So, tout sa yon jan pou ede ou. So, si w renmen itilize fib, ou ka itilize sa. Fib la mini la. Wè li bouton sa yo la. Sa fè, a, se ti bouton dat yo ye. Ok, that's it. Apre sa, everything here, nan zòn bò isi a, ou pa bezwen anyen nan zòn sa yo la. Tankou sa yo, m pa janm itilize sa yo. Sa yo, ou pa bezwen yo. Tankou sa yo, right here. Ou pa bezwen sa yo. Sa yo, ou pa bezwen yo. W ap itilize, sa w ap itilize plis nan, plis w ap itilize plis, se sa, w ap itilize sa, tout sa yo la, w ap itilize yo. W ap itilize sa yo, w ap itilize sa anpil, ki bò, ki lè, pou pri, indicator a la, that's it. Ou gen RSI yo anba, ou gen MACD yo anba, ou bon. Tout lòt bagay yo, si w bezwen lòt bagay yo la, y ap bò isi a la. Ok, that's it. Ok, sa se sa m vle di m eksplike nou kijan. Ok, pa bliye, anlè a la, se mwen k mete tout bagay sa yo anlè a. So, si w pa bezwen yo, ou ka retire yo pou tèt pa w. Ok, now, kesyon, m pa pran kesyon, si w gen kesyon leve men w, m gen wè, m gen nan wè, kiyès m te wè la? M te wè, m wè AB an premye, wi, talè a la m wè, an order. M wè AB and then Miss Grace. Ok, fè m gade, AB, m te wè an premye, go ahead, ou mèt pale, and I will. Go ahead, AB. Yeah. M ap salye tout moun, coach, m ap salye ou. Kòman w ye, man? Malerezman, alò, jan m te di w avan yè a, se an deplasman m ye, donk m parèt konplètman an reta. Paske kounye a la, se Okap mwen ye. Ou Okap? E donk, Ou di ou Okap? Men wi. Ayiti? Ayiti. Jesus, you moving a lot. E pa vre ou te nan Amerika? Men wi, e avan lè m t ap pale avè w la, m te di w mwen Providencial, kounye a la m Okap. Oh, ou nan vacation? Men wi, epi le 15, le 15 m pral Okay. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Ah. Ya, alò, m ap tande w la, men m parèt an reta, paske m pa t ko kote vle konekte, pa t ko gentan set up bagay mwen, m klè. Monchè, m ap gade bagay la, wi, ki bon, m pa konnen si live la li rekòde, paske kon se bagay m ap pale la, byen antandi, m wè gen sou TradingView ou ye, e li w ap eksplike la. Donk, yes, se TradingView m ap eksplike la, yes. Ki kesyon an? Alò, m panse ke, alò, m pa vrèman gen yon kesyon, non, paske men m panse ke m t ap mande w, èske n ap jwenn live, e alò, yes. Ok, e donk, bon, si m ap lage l nan gwoup la pou nou, ok? Tout moun yo la, si w al nan paj YouTube mwen, m ap lage l nan paj YouTube mwen an. So, tout moun ki enterese, al nan Shadilo Invest, YouTube mwen, Shadilo Invest, epi w ap jwenn recording sa. Oh, men nou p ap jwenn sou Discord la? M ap lage l pou tout kote, ok, tout kote. Oh, ok, ok. Ok? Yeah, pa gen pwoblèm. Donk, jan m di a, se byen ta m parèt, men m gentan wè li vrèman enteresan paske gen de bagay, byen antandi, gen de bagay ou montre la, m travay anpil sou li, men premye bagay ou demare a, kon se lòt graf w ap trase, bon, menm non m pa ta konnen, alò, Ah, ben, lè w gade recording la, l ap ede w anpil, ok? Yeah, yeah. Oh. Monchè, e klas la, li, sa vrèman enteresan, e, monchè, bon, gen de bagay li tou pa felisite paske ou bay bagay la tout nanm ou, ou konprann, paske e kòmsi w ap chèche tout la ptit bèt pou pèmèt elèv yo, byen antandi, bon, m ka di se yon bon bagay, donk, n ap avanse, m pral regade, ou kapab tou pran lòt moun. Oh, ben ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. An pran lòt moun, ok? Dakò. Ok. All right, Miss Grace, go ahead. Bonswa, coach. Kesyon pa m nan simple. Pou watch list la, ki kote w ale pou save li pou m pa bezwen ap every time pou m ale nan search bar la pou m ekri l? For the watch list? Ok. Aha, pou m save watch. Men ki sa l travay? Li travay differently. Nan li menm, ou kwè, menm sa avèk konpitè l travay. So, men ki jan m fè watch list. M pa gen tèlman anpil konpayi. Donk, li ban mwen 5 chwa, right? Si ou gen 5 chwa, ou gen 5 konpayi ou renmen, mete yo anlè, men watch list mwen la. This is my watch list. Ou pa ka swiv plis ke 5 konpayi, technically, honestly. Ou pa ka swiv plis ke 5 konpayi. So, watch list mwen yo, men yo anlè la. Sa mwen renmen yo, wè m gen SPX, wè, m montre w egzanp. M gen SPX, m gen SPY. Ki rezon? Mwen trade yo ansanm. M gen QQQ, m gen Tesla, m konn gade Nvidia gen defwa, SMH, m gen Apple, nan rezon m te nan Apple, se egzanp m t ap fè, m t ap ban nou egzanp, bon m gen SMH ankò, w ap wè la, ok, m gen Meta. Apre sa, tout lòt bagay yo, e pa bagay ki enpòtan, e pou kounya m ouvè yo kounya avèk nou. M pa gen anpil, m pa gen anpil bagay m ap siveye. Anlè sa, m ap siveye 5 konpayi pou 7. Ok. Just do, fè youn sèlman, m pa bezwen anpil. Fè youn sèlman. Ou vle fè yon watch list pou ou? Yeah, kòman ou monte l anlè an. Ok, ok. Just do one. Only one and then I'll be able to do the rest. You see this? Right, right. Just click li. Li vin bò isi a la, right? Right. Je m te gen, ou te kreye yon platfòm. Sa m te kreye talè a, m bliye save, m pa save li. M te kreye yon ki di Shadi, ban m wè si m jwenn youn. Wè la, Tesla, wè m gen anpil la, m te konn kòmanse, m konn jwe avèk yo. Wè la, wè m ekri non yo la. Sa se different system mwen kreye ke m renmen. So, m ap ba w egzanp, si m renmen itilize EMA a, m itilize, m kreye yon stil, chak fwa mwen gade, m ap gade sou EMA. Chak fwa m ap sou li, ok, m ap ba w egzanp. Tankou sa la, m ap wè, Tesla student. Lè m te kreye sa la, lè sa m t ap aprann kijan pou m trade Tesla. So, m kreye li konsa, bon, wè jan l ye. Se yon lòt, wè jan l gen anpil bagay. Lè sa m t ap aprann jwe avè li, m pa konprann kijan pou itilize li, but m pa itilize sa. So, lè m chanje direksyon, lè m chanje bagay yo, m pa bezwen yo ankò. So, pou kreye watch list la, Miss Grace, all you have to do is click the plus here. Right. Once you click the plus, you go to whichever one you click it to. Mine is this one. Best VWAP, kou m fin kreye sa, that's pretty much it. This is your watch list. It will come up here. Kou l fin la, like, it automatically, tout sa w te gen nan system nan ki save, l ap save li pou ou. Pa gen yon watch list, jan w te konn panse la kwè la, the other one, where you have all of them, 1, 2, 3, 4, 5. Or maybe I don't know how to find it, but I have not used it, ou lè mwen wan watch list like a, you know how you go, w al nan Webull, lè w al nan Webull, Right, right, list. Right. Pa gen konsa. Right. M pa wè konsa. Okay, okay. Remember, they different platform, different way they use it. Right, right. And one more thing, you said that you were going to show us how to draw the line. I see that you the one who, se ou menm ki fè li, olye se pa platfòm nan ki fè l. Se kòmsi m ta di mwen te nan Webull, epi m ap trase pre-market mwen, tout bagay sa yo mwen menm. No, ok, ok. Li pa fè tout bagay pou ou. No, it's not that easy now, ok? Men sa, m ap ba w egzanp. Tankou jodi a la, wè jan sa, men sa m itilize. Right here, m itilize VWAP mwen, ok? On jou m ap fè de sou VWAP la, si nou vle aprann kijan pou nou itilize li. M ka fè yon klas sou li on jou. Like I say, m pa ka, tèlman gen bagay nan market la, I try not to do too much so I don't confuse you guys. Ok? So, wè jan 15 minit mwen an, wè jan l trase l pou mwen. You see how it draw the red? Look at the green and red, Miss Grace. Green one and red one. This is my 15 minutes. You wanna see how? That's my 15 minutes? Look, this is 15 minutes. M ap montre w. Nan 15 minit, ou al sou li konsa, w ap wè. Ok. I'm gonna show you, okay? This is my 15. So, jodi a la, now, m kon, rezon li ede mwen, gen defwa m pa gen, si m pa gen trase nan liy nan, especially this day I'm changing diaper, I use this to help me. Ok? Wè la, li men 15 minute mwen window mwen la, right here. You see how I created for you? I know this is the zone of, this is the zone, you gotta break out the zone. Now, where I'm give you, I got the VWAP, this right here is my VWAP. M pa bezwen, I don't need all of them, but m itilize VWAP la pou m konn kiyès ki an kontwòl toujou. Si w itilize VWAP, ou pa bezwen itilize lòt bagay yo. So, si m itilize VWAP, m pa itilize EMA. Ou wè mwen, ou pa wè liy EMA a la. Now, w ap wè liy EMA mwen sou regular platform Webull mwen, right? W ap wè sou regular platform Webull mwen, paske sou, e si, se la, this is my real account. So, ou wè mwen, ou pa bezwen toulède. So right now, see, this is my Webull account. W ap wè, m gen, wè, m gen EMA mwen nan Webull, right? Si m gen nan Webull, let me show you. So if I have it here, I don't need it here. Ou wè mwen? So, bò isi a la, lè m ap sive sa, tankou m ap sive, right? M ap gade maten an la, wi, ki rezon mwen te wè move, Meta move avèk volume lan. M pa gen yon kòb, m te gen tèlman gen kontra nan Meta, li move avèk yon fòs, but m te gentan wè mouvman ap vini, paske, wè lè maten an, mwen wè mouvman, volume lan montre m ke bull yo an kontwòl. So, lè li above EMA, it's the same way with the EMA. Above the VWAP, you bull yo an kontwòl. Below the VWAP, the bear an kontwòl. Same thing. Ou konprann mwen? E pou liy 15 minit mwen yo, if you look at the other line, Miss Grace, if you look at the chart, early chart, all my high right here, high. Zone sa se high mwen. Ok? Wouj yo, gen nan di kon se zone ki te pi wo a. Zone sa se lè sèlè, wè, anba. So, if I'm getting confused, you see this too much, I don't get confused. I don't get confused at all. Ki rezon m pa gen confused? Ok, mwen itilize kwè blòk pa blòk. Sa se yon jou, sa se yon jou, sa se yon jou, sa se yon jou. E chak fwa, VWAP sa, li pa rete pou tout semèn nan. Li chanje direksyon, chak jou li chanje. Wè la, m gen lè sa se yon blòk li ye. Lòt liy sipò a rezistans yo, li ba ou l. Lè m chanje time frame yo, l ap ban mwen plis yo. Nan 15, nan inèdtan, wè. Nan inèdtan, wè jan l trase, li automatically trase yo pou mwen. Li trase yo, men kontwòl bull yo pran kounya. You see this? I know as long we hold this right here, the bull are in control. Right? Of course. Lè m t ap gade la, right here, m te wè la, wè isi a la, m di, I needed to break out. Jwe m te di nou sa, I need to, m te fè liy sa pou nou nan TradingView. M bezwen break out nan zòn sa la, right here. See? First try, fail. Second try, take off. Three, jwe di nou mo a, three time. One, two, third time, go. Three touch. Ok. Ok? Thank you. Ok, pa gen pwoblèm. M te gen yon lòt moun la, wi. M kwè se Tashu. You may open your mic, Tashu. Apre sa, m ap pran Bellevue next. Tashu? Bon, bonswa, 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 coach. Bonswa, tout moun. Kòman w ye? Mwen trè byen, gras a Dye. M kontan, m kontan. Wi, m kontan ke mwen la aswè an tou. Se Daniel ki envite m, Daniel Pierre. Ok, ok, welcome, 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 welcome. Miss Daniel, Mèsi. M kontan m gen. Ok, se pou la premyè fwa ke m monte, mwen wè tout estrateji yo ap bay lan, malgre ke m poko konprann sa, m gen ti eksperyans tou piti, men m poko konprann ditou kisa w ap fè an. So, TradingView an, se yon paper, la kon paper trade? Ou ka paper trade avèk li, gen paper trade ladan l tou, but se yon platfòm ou ka konekte trading ou avèk. So, ou itilize platfòm la, ou konekte li avèk broker account ou ap itilize a, yo ba w chwa. Anba, tankou wè anba la, yo ba w chwa. Yo wè, tout sa, se avèk moun sa yo travay. Wè la, si ou moun vle paper trade, men li la, ou al frape paper trade la konsa, kou frape li, ou konekte li, l ap ba w chwa pou w ka paper trade. Wè la, wè m gen 100 000 dola, m ka jwe avèk 100 000 dola pou m paper trade. Right? Sa se yon lòt, m ta montre moun, sa se yon lòt pati sa ta ye. Pou montre w kijan pou fè sa. I got you. Ok. Got you. So, tout sa w ap aprann aswè yo, so, ou fè yo nan, se ou menm ki fè klas la, pou fè yo nan klas la? Yes, so nou fè klas avèk tout moun. So, men ki jan nou, klas nou fè klas VIP. Menm jan m montre nou aswè a, e konsa m montre VIP menm menm mwen yo. Bon, sa mwen sa ki genyen, mwen gen de pati. Gen de, yon pati, mwen montre, like, for example, si yon moun pa gen anpil eksperyans nan market, tankou la Miss, gen moun gen one on one avèk yo. Moun sa yo, yo vin nan klas avèk tout moun, menm jan nou gen klas avèk tout moun yo, but m ba yo plis èd, yo gen plis, nou fè klas an prive nan semèn yo. Oh, in person or in person? No, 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 on Zoom, nan Zoom, nan Zoom, nan Zoom. Oh, nan Zoom. Okay, you don't do in person, right? Yes. No, I don't do in person. No, no, no. M pa rete, nan ki zòn ou rete? What state? Georgia. Oh, yeah, Georgia. Nou pa nan menm zòn. Mwen jis Florida. Okay. We don't have to be in person. Thank God to technology. M ka montre w tout sa la devan w la nan 15 minit. Avèk konpitè la. Okay, okay. Ou konprann mwen? No problem. So, if you, yeah, what was the question exactement? No, it's the first time for me. So, Daniel di m fò mwen te pale avèk ou, fò mwen te pale avèk nou avan, kòmsi pou mwen join klas lan. I don't know. So, what should I do? Okay, here's what you could do. Go ahead and text me. I'm gonna put my number at the bottom. Text me nimewo la kounya la, okay? M ap ba nou, m ap mete l anba, m ap ba nou tout la nimewo mwen. Nimewo mwen, okay? Se 321 877 5237. Okay? Okay, say that again. 321. 321 877 5237. 5237. 5237. And the name? Shardy. Shardy? Yes. Shardy. Can you spell it for me, please? SHARDY. 5237. SHARDY. Okay, thank you so much. Okay. 321 877 5237. Text me. When is the, oh, just text you. Okay. Yeah, si w bezwen, si w gen, ou gon kesyon kounya m ka reponn li pou ou, wi. What is the question? No, I will text you. No, I want to know what to do and then Just how to text me. start. M ap voye link la pou ou. What day? Okay, okay. Okay? M kwè Daniel voye, okay. Okay, No problem. So, Daniel, what day is the class? Nou fè, ok, men ki jan li ye. Si w ap pran pati one on one nan, ok, donk, the class, regular class, tout moun vini nan VIP a, class sa se 100 dola li ye. 100 dola pa mwa, ok, it's a membership. You come in, nou have anpil, nou gen anpil class pou fè nan semèn yo. But nan jou nou fè class the most is Monday and Friday. Nou fè class a 7 p.m. epi nou lage recording yo pou ou. Now, pou gen de moun ki bezwen plis tan pou yo aprann, moun sa yo, yo sign up for private one-on-one. So, mwen rele sa mentorship. Moun sa yo, yo vini, mwen pran yon lòt tan nan semèn yo, nan throughout the week, nou fè yon tan ki, paske gen moun k ap travay, ki pa ka gade klas yo live. So, nou fè yon tan nan semèn yo, whether it's the weekend, early morning, afternoon, nou fè yon schedule Zoom ansanm, nou pratike, nou fè 90 minute per session. 90 minutes. Okay. So, se, si w gon bagay ou pa sonje, ou pa gentan mande nan klas la, we come in, we go over. And also, I also go and m kenbe pou m wè ki trade w ap fè yo. M ka wè, m ka fè trade yo ansanm avèk ou. But in a way, I'm looking to make sure you're doing the right things. Okay? Now, that part is 500. That's a mentorship for 6 weeks. Yes, 500 for 6 weeks? 6 week mentorship. 90 minutes. Nou frape, nou go anytime it's best for both of us. We schedule together. You have that. On top of that, you have the access of the VIP also. Now, after you done with the private Excuse me, excuse me. You said you have the VIP. This include the VIP? Yes. Yes. Okay. Yes. So the private mentorship is pretty much saying that if you need additional help on catching up or ou vle al pi devan, pi vit ke yon moun ki fèk kòmanse, paske lè m nan klas la, I go a little slower because it's a group of people. But together, if you, si w gen yon kote ou vin pi devan, ou pi dèyè, m toujou ap kenbe men w mwen kote ou ye individually, m ka wè ki bò ou ye, grenn pa grenn, ok? Ok, so si ou vle one on one nan, epi se son couple, is it gonna be the same price or what? I don't care. No, same price. It's a couple. But what it is, is you have 90 minutes. I don't care. I don't care. You can have the whole family. Okay? You can, what it is, you not each of y'all are going to be able to ask me. Everybody asking me a different question. And then it's like, I should just do one-on-one. So, ou ka fè li ansanm, si nou vle. I just want you guys to learn it. Fè l ansanm, chita ansanm, fè yon plan. Di, ok, cheri, n ap fè, no, n ap fè yon 90 day. N ap fè 90 jou, n ap pran sa serye. Right? Ok, ok. Nan 90 jou a, ou fè one-on-one nan, nan one-on-one nan, m pral avè w pi, yon ti jan pi vit, pou ka vin pi devan, right? Epi nan rès 90 day yo, so w ap rete nan VIP a toujou, w ap swiv, w ap aprann, w ap antre nan ti trade ou yo pou ka goute. Ou konprann mwen? Fòk ou goute. Plan mwen, se pou fè pwofi a back nan market la. But pou fè pwofi a back, you have to do your part. Your part is you have to study, you have to come in class, you have to review the market with us. Like, fòk ou vini nan kominote, fòk ou mande kesyon, fòk ou enterese, especially if you invest in your money that you work very hard. Vrèman enterese, ok. Okay? That's how, this is what I tell people. If you're gonna do it, do it that way. Get in, especially moun ki pa ko konprann anyen, antre nan one-on-one, right? N ap frape an prive ansanm, and on top of that, ou vin nan lòt klas yo tou. Guess what? You do 90 day. Ou fè 90 day nan tèt ou, di konsa, 90 jou sa yo, fòk mwen konprann pi fò nan bagay sa yo. And I promise you, you're gonna, if you serious about it, you're gonna be happy about it. Well, thank you so much. I'm gonna text you right now. Okay, let me, So, yeah. While you here, ban m tou ba ou, ban m ba nou link la kounya. Ok. M ap lage l la ba, Bon nimewo mwen. Non, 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 m ap lage l nan comment la pou ou nan. Gade nan Zoom nan, w ap wè link la, w ap wè link la nan Zoom nan, gade. Tann m gade. Ok? No problem. Ok. All right, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Ok, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil, Paul. Se te yon plezi. Pa gen pwoblèm. Ok. Ok, Bellevue, you have a question? Bellevue, m pa konn si w la toujou, ou ouvè mikwofòn ou an, wi. Apre sa, Miss Guetta, you next. Wi, coach, kòman w ye la? Kòman w ye? Pa pi mal non. So, m gen TradingView a, m te konn, m konn use li. So, m wè lè, èske li gen extend warranty, I mean, hours menm jan ansanm avèk Webull? Si gen menm kisa? Hour? Extend. Yeah. Li anba isi a, ou men li la. Wè la? Kote ki li AGT a, ADGT. Wè kote ki li ATH la? Yeah. Ok, this is extended trading hours. Just pop it. Ok. Ok. Wè kote ki gray konsa, kote ki gen koulè sa? I'm gonna show you. 15 minutes, wè? Ok, well, you see how it change color? An gade nan, an gade nan inèt lan pito, w ap wè. Wè jan l ka chanje koulè? Koulè sa yo, se nan nwit. Se kounya, wè, right here, this is tonight, right now. Wè, si, kote, wè kote la, osi, you see where the market is right now? Right now, currently, market la la. Ok. You see? Wè? Yeah. All right. Is that all your question? So, apre sa tou, coach, m pa konnen si se paske le fè ke nan plan ke m ye a, mwen lè m ap tcheke SPY, m pa ka, m pa jwenn ni se gwo pri m jwenn, ni QQQ, TQQ, Sa ye, nan TradingView? Nan TradingView, m pa konnen si se pa le fè ke se nan plan m ye a. Non, M pa konprann. Ou wè yo pri yo vin pi wo? Lè m mete QQQ, se bagay m wè 42 mil konbyen l ap bay, se kòmsi li pa ka ban m. Let me, hold on, let me stop the recording. I just realized that. Let me stop the recording.